Depi yon moun gen kè sansib, li pa sou kont moun. Li sou kont Bondye. E se Bondye k ap fè tout bagay pou li. Bondye ap toujou mete nan men l. Bondye ap toujou ba li. Bondye ap toujou ouvri pòt pou li. Bondye ap toujou fè chemen pou li. Paske l se yon moun ki gen kè sansib. Moun ki gen kè sansib yo, se sou kont Bondye yo ye. E m vle fè w konprann sa. Si w pa t konprann sa maten an, si w se yon moun de nati sa a, pou pran kouraj. Se pa moun k ap fè pou ou. Bondye ka itilize yon moun vin fè yon bagay nan lavi w. Bondye ka itilize yon moun. E sa ke nenpòt moun ki vini nan vi w, ki al fè wout li, Bondye ap ranplase l. Nenpòt moun ki vini k ale, Bondye ap ranplase l, l ap voye lòt moun sou wout ou, paske ou se moun ki renmen moun. Ou se moun ki renmen moun. E m vle w kenbe pawòl sa a jodi a, ou se moun ki renmen.